Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Sa k regle la? Bon, bon, mwen menm mwen trè byen avèk Jezi, se nou menm. Bon, m ap fè ti videyo sa. Tankou mwen menm lè w wè m lakay mwen, mwen m ap fè pwòpte. M ap fè travay lakay mwen, pwòpte ti kay mwen. Nou konprann, mete ti kay mwen fre. Se sa m fè. Konprann, fè travay lakay mwen. M ka nan telefòn, men m ap regle tout bagay lakay mwen. M ap fè travay, fè pwòpte, konprann. Ay chanm mwen la. Konprann? So, ti chanm mwen byen fre. Clean ti chanm mwen. Konprann? Clean ti chanm mwen, bagay sa yo fè pwòpte nan chanm mwen. Konprann? Kenbe ti chanm mwen fre. Konprann? E konsa bagay yo ye. So, sa vle di, m pa chita sèlman nan telefòn. Men chanm pwòpte lakay mwen. So, clean twalèt mwen. Pou m pwòpte twalèt mwen. Pwòpte twalèt mwen, bagay sa yo fè pwòpte. Se sa m ap fè mwen menm. Ke nou konnen maladi deyò. Moun sipoze pwòpte lakay ou, fè travay. Make sure kay ou pwòp, li clean. Konprann? Pase atè twalèt mwen. So, sa vle di, make sure m fè pwòpte. Make sure tout bagay lakay mwen clean. Nan fon ti desann anba la. Konprann? So, sa se living room mwen. Te m fè yon ti ouvri sa pou nou. Paske m bezwen. Talè wi. Oh, kot bagay ki nan sa non. M genlè bay li m pa wè l non talè. So. Ya pwòpte a se nimewo 1 nan kay. So, fè pwòpte. Lè ti kay nou bèl, ou konprann? Se konsa bagay yo ye. Pou nou pa malad plis. M ap fè tout ti bagay, m ap okipe tout ti bagay lakay mwen, konprann? Yeah, m ap fè pwòpte. Konprann tout sa, tout se kay la, se anba salon mwen, living room mwen. Sa se lòt sal a manje mwen, sa se sofa mwen. Ok, so, se sa m ap fè lakay mwen. Wè. Sa se kizin mwen, mezanmi. M pa di m pwòp pou san non, men mesye ti kay mwen fre. Ou tande? Nou wè? Sa se kizin mwen. Ok, m te lave veso jodi a. Sa se kizin mwen. Se konsa mwen fè, mwen fè ti pwòpte. Pwòpte ti kay mwen, met ti kay mwen fre. Ou konprann? So, mwen retire sa. Mwen fè ti pwòpte lakay nou. Se sa m ap fè. M gen lè m nan telefòn, m gen lè m fè pwòpte, lè m di m ap fè pwòpte, m ap fè ti pwòpte lakay mwen. Sa se lòt twalèt mwen ki la. Sa se lòt twalèt la. Sa se lòt twalèt mwen, bagay sa yo. Se pwòpte m ap fè. Clean. Fè ti kay la fre. M ta swete tout moun fè menm bagay la avèk mwen. Ou konprann? Clean kay la. E la, lè m bezwen m fè ti repoze m la anba la. Ou lè m pa renmen chita anba twòp, bon. Se la mwen vini. Bon, m swete nou pase yon bòn jounen. Ke Bondye pwoteje nou, Bondye gade nou. Pridan avèk maladi ki genyen an. One love, bye.